Kite yo kontinye di w pa bon moun jiskaske yo tonbe sou yon vrè pa bon. Moun ki gen volonte toujou gen tan, men moun ki pa gen volonte, yo pa janm gen tan. Dòmi bon pou fè rèv, men mwen vle w konnen, moun ki gen rèv pa dòmi. Pitit mwen, konsantre w sou tèt ou, tande, paske yo p ap pè blo w pou on moun yo apèn konnen. Pitit mwen, se lè w gen pwoblèm, w ap wè nwit pa fèt sèlman pou dòmi. Depi avèg la fin wè, li jete baton ki t ap gide l la. E m p ap pale de avèg non. Bon twal pa janm chire, se chifonnen l toujou chifonnen. E m p ap pale de twal. Pafwa pou jwenn atansyon nan men yon moun, fò w sispann ba l atansyon. Depi w pa kite yo fè sa yo vle avè w, y ap toujou di ou se move moun. Pitit mwen, goumen pou sa w bezwen. Paske se sèl lapli ki soti nan syèl ki tonbe atè. Lè w nan pwoblèm, tout fo zanmi p ap vle ret prè w. Se lè sa w ap konnen kiyès ki pou ou, kiyès ki pa la pou ou. Lè w twò disponib pou yon moun, toutan l ap vin pa ba w enpòtans ankò. Pitit mwen, sispann viv pou fè moun plezi, viv pou tèt ou pou w pa kriye demen. Pitit mwen, pa janm meprize ti sa ou genyen. Se nan sa ou genyen jodi a ou ka bati demen w. Travay. Pitit mwen, pa itilize sa ou konnen sou lòt la pou blese l. Paske ou ka jwe ak a mo yo, men mo yo pa jwe. Pwoblèm, tout fo zanmi p ap vle ret prè w. Se lè sa w ap konnen kiyès ki pou ou, kiyès ki pa la pou ou. Pitit mwen, men kèk bon zanmi ou sipoze genyen. Yon zanmi ki pa menm san avèk ou, men ki tankou yon frè oubyen yon sè pou ou. Yon bon zanmi, se yon moun k ap ba w verite, menm lè li konnen sa ap blese w. Yon bon zanmi, se pa moun ki toujou la lè w gen lajan, se moun k ap ede w ak pwojè w. Yon bon zanmi, se yon moun Bondye mete sou wout ou ki pou ede w. Yon bon zanmi, se pa moun k ap vin di w men sa yo di de ou pou al fè zen de, yon moun k ap pran defans ou pandan y ap pale w mal la. Yon bon zanmi, se yon zanmi ki ka fè w reflechi, ki ede w grandi, men ki toujou kenbe respè w. Yon bon zanmi, se lè w pa gen anyen, men li toujou la ap ede w, san li pa janm fè w santi w dwe li anyen. Pitit mwen, travay di ap pèmèt ou jwenn rezilta, men travay ak bon sans ap pèmèt ou ale pi.